Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Yon lòt fwa ankò m pote yon ti videyo pou nou ki se kòman w kapab telechaje nenpòt mizik ke w vle an sou telefòn ou. Nan deskripsyon videyo sa a anba, w ap jwenn mwen kite link aplikasyon an pou ou, w ap jis klike sou link lan epi l ap ba w aksè dirèkteman pou w telechaje aplikasyon an. Oubyen w ka ale sou Play Store, jan m pral montre w li an. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, e si toutfwa w abòne deja, pataje videyo nou yo ansanm ak zanmi w, ansanm ak fanmi w, envite yo vin abòne ak chanèl la pou kapab ankouraje nou toujou pote pi bon videyo pou ou. San nou pa rete twòp, nou prale nan sa ki konsène videyo a. Nou prale dirèkteman sou Play Store pou nou al telechaje aplikasyon an. Pa bliye, m kite link la pou nou nan deskripsyon. Nou ale sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, nou ale nan ba de rechèch lan, nou ekri Descarga MP3 Música. Lè nou fini, nou ale sou aplikasyon an la. Nou klike sou aplikasyon an, anba la. Nou jis klike sou aplikasyon an. Lè nou fin klike, nou klike sou Instalar oubyen enstale si se an franse. Nou kite l telechaje. Lè l fin telechaje, nou klike sou Abrir oubyen ouvrir si se an franse. Lè w fin ouvri aplikasyon an, li ap pran yon ti tan avan l ba w aksè. Imedyatman li afiche konsa, n ap klike sou Permitir pou n kapab bay aplikasyon an aksè ak memwa telefòn nou an. Nou prale sou ba de rechèch lan la, nou ap ekri non atis la oubyen non gwoup la ansanm avèk tout tit mizik ke nou bezwen telechaje a. Pa egzanp la mwen m ekri Fantom Asefi. Lè m fini m klike sou rechèch, la li ban mwen on lis mizik ke Fantom fè. Li pral ban mwen on lis mizik ke Fantom fè la. M ap klike la sou ti flèch sa la. Mwen klike pou m kab telechaje mizik lan. La n ap gade m wè mizik la gentan ap telechaje. Epi lè mizik la fin telechaje, m fè retou. Epi m ale anlè la kote ki ekri descargar. Epi la mizik lan gentan telechaje. La se mizik lan ki gentan telechaje. La m ap tande mizik la. Sa se mizik la ke m ap tande la. Se trè fasil, pa gen anyen k konplike ladan l. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou, kòman w kapab telechaje yon mizik sou telefòn ou. Pa bliye kontinye pataje videyo yo, abòne si w poko fè sa, epi n ap kwaze pou yon lòt videyo. Se te yon plezi.